Liliane Pierre Paul, Liliane Pierre Paul, jounen jodi 31 jiyè 2023 ki travèse, ki te alafwa yon jounalis, yon militant e alafwa tou yon politisyèn kamoufle. Tanto li gen kazak jounalis la, tanto li te gen kazak politisyèn kamoufle a. Jounen jodi a, nou kapab konprann kijan moun nan sistèm yo ap kriye, espesyalman moun ki nan sistèm milatwo-siwo-libanè a. Kote ke gwo fanm sa, ki se Liliane Pierre Paul, nou kapab di Ti Lili, te travay pou sistèm sa anpil. Jounen jodi a, nèg franchiz dwanyè yo, nèg gwo babin yo, nèg gwo toryan yo, ki se milatwo siwo-libanè, y ap kriye. Paske Liliane Pierre Paul, Ti Lili, te bay sistèm milatwo siwo-libanè a anpil jarèt. Kote nou pa vin benyen pou nou kache lonbrit? Sa nou kapab di nan vivan Liliane Pierre Paul, se menm sa n ap kapab di nan lanmò l. Pa konsekan, nou pa vin voye wòch sou kadav Liliane Pierre Paul, ni tou nou pa vin krache sou kadav militant lan, e alafwa ki te gen yon kazak politisyèn ki te kamoufle, ki t ap travay nan enterè yon sektè, men jounen jodi a ki travèse, ki travèse. Jan nou sot di talè a, nèg a gwo babin yo, nèg a gwo vès yo, ki se milatwo siwo-libanè yo, lè Andy Apèd, lè Dimitri Vòb, lè Bosan, lè Chérif Abdala, lè Dip. Lanmò sa fè yo plis mal. Lanmò sa yo fè yo ankò plis mal ke moun ki nan Site Solèy, k ap mouri anba masak, k ap mouri anba kout bal. Kote ke yon pouvwa asasen, kote ke Liliane Pierre Paul te kontribiye nan jete prezidan, nan jete gouvènman popilè yo, pou l te kapab fè plas bay nèg gwo babin yo, bay nèg gwo vès yo, bay nèg gwo toryan yo, ki se milatwo siwo-libanè. N ap di ankò, nou pa vin ni krache e nou pa vin ni voye wòch sou kadav madanm lan. Men nou te remake, tout pandan vivan li, tout pandan ke l te prezan, tout lit li t ap fè yo rezime ak yon sèl klas. Yon sèl klas ki toujou fè ladènye. Yon sèl klas ki toujou genyen gwo lo a. Yon sèl klas ki toujou fè dekabès. Jounen jodi a, Liliane Pierre Paul travèse. Wi, nou rekonèt se te yon jounalis, an menm tan yon militant, ak yon kazak politisyèn kamoufle ki t ap goumen pou yon sistèm, ki t ap goumen an favè yon sistèm kont gouvènman an plas yo. Nou pa gen anyen kont Liliane Pierre Paul. E dayè, n ap viv aletranje pandan ke nou t ann Ayiti, e pandan ke nou toujou aletranje, nou toujou wè pozisyon madanm lan. Dès le départ, li moutre se yon pozisyon lamas ak klas mwayèn l ap defann. Men nan tout final desizyon li yo, tankou an 2004, kote ke mikwo l file de bò, mikwo madanm lan, se nan enterè Andy Aped, se nan enterè Dimitri Vorbe, baz li, zanmi l, ke l te ye. Tout gouvènman ki se gouvènman popilè, avan Liliane Pierre Paul te travèse, li te kanpe anfas yo. Men nou di, dès le départ, nan entwodiksyon l, nan demonstrasyon l, ou santi li ta vle bon kadans ke l ap travay pou pèp. Mwen menm Mario, mwen vin di verite a. Liliane Pierre Paul t ap travay pou yon sistèm. Yon sistèm ki fè plizyè koudeta ann Ayiti. Nou wè menm kote ke Liliane Pierre Paul te atake Leslie François Manigat nan yon entèvyou, kote ke Leslie François Manigat te rekadre l, yon entèvyou ki te televize, kote ke mèt sistèm yo te voye Liliane Pierre Paul o sèvis yo, te toujou al atake moun ki te genyen tèt Leta nan men yo. Tout moun ki se garan enstitisyon yo, mèt sistèm yo, toujou drese jounalis sa ke yo santi se te yon militant alafwa e se te yon politisyèn ki te gen yon kazak kamoufle men ki pa t devwale. Wi, se vre, Liliane Pierre Paul t ap travay pou yon sistèm. Nou sot di talè a kote ke li te atake menm Leslie François Manigat. Li atake Aristide nan enterè Andy Aped, nan enterè Beaussant, nan enterè Dimitri Vorbe. Li te nan opozisyon avèk René Préval pou zafè kouran zanmi l Dimitri Vorbe, kote ke Préval li menm te oblije ouvè bwat leta yo bay mesye yo pou yo pa t manje l jan yo te manje Aristide la. Nou rekonèt Liliane Pierre Paul kòm jounalis e an menm tan kòm yon militant e yon politisyèn ki te gen yon kamouflaj sou do l ki te kamoufle. Yon kazak kamouflaj ki te anba anba, ki t ap travay pou yon sistèm. Èske sa vle di nou vin krache sou kadav lanmò Liliane Pierre Paul jounen jodi a? Ditou pa. Ditou pa. Nou pa t ap janm fè yon bagay konsa. Men nou menm kòm jèn, kòm lajenès, menm jan Gérard Gourgue t ap travay pou yon sistèm, menm jan Dany Toussaint nan fen lanmò l, li travay pou yon sistèm, men dès le commencement, Dany Toussaint te vle travay pou lamas ak klas mwayèn. Men final fen lanmò l, se pou milatro siwo-libanè. Men jounen jodi a nou remake, jan n ap di nan moman sa la, ki se 31 jiyè 2023 a, lanmò Liliane Pierre Paul la frape nou antanke èt imen. Li frape nou antanke moun. Li frape nou antanke Ayisyèn. Men lanmò Liliane Pierre Paul la kite anpil gou fyèl, anpil gou amè nan bouch nou pa rapò avèk kapasite ke l te genyen. Li te itilize l non sèl bò. Li te itilize l non sèl sans. Li te itilize l nan enterè Milatro siwo-libanè sèlman. Se sa ki fè nou mal. Se sa ki fè nou mal jounen jodi a, Liliane Pierre Paul pa t kanpe reyèlman avèk lamas. Nou wè nan final tout koudeta yo, se laboujwazi ki fè ladènye, se laboujwazi ki fè gwo lo. Tandike mikwo madanm nan toujou byen file pou l te destabilize tout gouvènman popilè yo. Aristide an 1991, Aristide an 2004, mikwo madanm nan te byen file. Se sa ki fè nou mal jounen jodi a. Nou regrèt ke madanm nan avan ke l mouri, li pa t renonse avèk klas milatro siwo-libanè a. Se sèl sa ki fè nou mal. Men, antanke Ayisyèn, antanke moun, nou di ke Liliane Pierre Paul te mete fizi a nan move bò a nan zepòl li. Paske, anfas tout gouvènman l te kanpe yo, ki vin arive tonbe yo, se zanmi l, ti baz li, ki vin arive separe peyi a an miyèt moso. Zanmi Liliane Pierre Paul yo kraze minotri, yo kraze Siman Dayiti, yo kraze Teleko, yo kraze Aseri Dayiti, yo kraze Asko. Nou wè kote ke chak milatro siwo-libanè al moute biznis prive yo ke leta te genyen, yo bay lòt non. Yo pran waf peyi a fè waf prive yo. Se sa ki fè nou mal jounen jodi a. Men, antanke Ayisyèn, antanke moun, nou di nou koube nou byen ba e trè ba devan lanmò Liliane Pierre Paul la. Men nou di tou, nou p ap kache fristrasyon nou tou, pou nou di tou, Liliane Pierre Paul t ap travay pou yon sistèm. Yon sistèm karan klou, yon sistèm gwo zòtèy, yon sistèm aloufa, yon sistèm tilolit gwo trip. Men malerezman, madanm nan travèse, li pa t gentan repanti. Se sa ki fè nou mal. Liliane Pierre Paul, di nou yon mo non. Di lamas avèk pèp la ke y ap kidnape jounen jodi a, ke y ap fè masak sou yo. Di nou yon mo non Liliane Pierre Paul, paske mikwo te toujou file, ou te di nou gouvènman sa yo pa t bon. Men jounen jodi a, ou travèse, ou kite nou nan lit la. Ou te di nou Aristide pa t bon. Ou te di nou René Préval pa t fin yes. Ou te di nou Jovenel Moïse se te tèt kanna, li pa t ap ka moute tab. Men jounen jodi a, ou kite nou nan konba a. Di nou yon mo, Liliane Pierre Paul. Di nou yon mo. Di nou yon mo. Ou travèse, di nou yon mo. Èske w kite mo sa pou nou nan men Bosan? Èske w kite mo sa pou ni nan men Dimitri Vob? Èske w kite mo sa pou nou nan men mesye sistèm yo pou yo vin di nou l? Paske jounen jodi a, nou ta anvi tande mo sa nan bouch ou pou di nou ke ou pa t nan enterè pèp vre, ou te nan enterè baz ou, ou te nan enterè ekip ou. Gwoup Boudon 1986 la ki te ekri konstitisyon 1986 la, 1987 la. Di nou yon mo Liliane Pierre Paul. Ou mouri. Ayiti ou te di ou t ap pwone a, ou pa gentan wè l. Sa moutre nou fizi ki te sou zepòl ou a, i te nan yon move bò, Liliane Pierre Paul. Nou kapab wè la tout koudeta yo. Ranvèsman Jean-Claude Duvalier kote anfas. Kote ke Jean-Claude Duvalier pa t sitire w, ou te al an egzil. Èske egzil ou a, Liliane Pierre Paul, se te nan enterè, nan lit lamas ak klas mwayèn li te ye, oubyen nan lit laboujwazi ke l te ye? Men an dediksyon, avèk le long du tan, jou k ap pase, mwa k ap pase, lane ke koule, grenn mayi n ap konte nan bougon an vin fè n dekouvri se te pou yon gwoup byen espesyal ou t al ann egzil. Egzil ou te pran se pa t pou pèp ayisyen an l te ye. Se te egzil ou te pran pou zanmi w. Se te egzil ou te pran nan enterè yon klas ou t ap defann. Men jounen jodi a w travèse, jounen jodi a w ale Liliane Pierre Paul. Ou pa di pèp ayisyen vrè mo a non Liliane Pierre Paul. Ou pa di nou vrè mo a. Antanke yon jounalis, antanke yon militant, antanke yon politisyèn ki te gen yon kazak kamoufle, yon kazak an soudin, yon kazak degrenn goch, kote ke mikwo te byen file pou te toujou fè pèp la kwè gouvènman sa yo pa t bon. E sesi di, douvan je nou, nou wè mikwo la te patisipe nan jete anpil gouvènman. Èske jounen jodi a, pitit fi Liliane Pierre Paul e pitit pitit fi Liliane Pierre Paul kapab viv ann Ayiti avèk yon serenite san kè sote? Se kesyon ke n ap poze. Èske Liliane Pierre Paul te travay pou l kite pitit li e pitit pitit li viv an pè ann Ayiti nan moman kidnaping sa a? Nan moman y ap fè masak sou moun Lasalin, moun Fòtwon, moun Bèlè, moun Gran Ravin, moun Kwadèboukè? Mikwo te di nou kanpe dèyè barikad nou ansanm avèk zanmi w André Michel. Ou te di nou pè Aristide pa t bon. Se nan fen jwèt la nou vin arive konprann poukisa Martelly t ap goumen avèk ou. Byen ke Martelly a s on lòt ti sizon, s on lòt ti simòn ki mete dlo nan je pèp la, nou vin wè goumen ki te genyen ant ou menm avèk Martelly a, se t on goumen ti ekip. Se te ekip Martelly a avèk ekip Dimitri Vorbe la ki gen Liliane Pierre Paul, Boulos, Beausang elatriye. Se sa nou vin konprann. E n ap redi ankò, nou pa vin krache sou lanmò ou, ni nou pa vin voye wòch sou sèkèy ou, ni nou pa vin rale ke wòb ou kote w ye nan mòg la. Men tou senpleman, nou vin relate ke lit ou t ap mennen yo, Liliane Pierre Paul, mwen menm Mario, mwen wè ou t ap ofri nou yon ti Jezi nan po krab. Ou t ap ba nou yon ti Jezi nan po krab. Kote ke ou te menm gen mari ou ki t ap travay nan gouvènman yo, tou pandan ou te pran pòz w ap pale gouvènman yo mal. Mari ou t ap travay nan palè, sou Jovenel, sou Ariel. Poutan, ou te toujou ap fè nou dòmi. Lanmò frape pòt ou jodi a, Liliane Pierre Paul, Ti Lili. Ou pa di nou vrè pawòl la pou nou pale. Liliane Pierre Paul, èske se te tout koze a sa? Èske se te tout koze a sa, Lili? Ou kite nou avèk tout manmèl bèf la nan bouch laboujwazi. Èske se desepsyon? Oubyen èske se pwazon nèg sistèm yo ta ba ou pandan w al mande yo touche pou travay ke w te fè nan ede yo jete Jovenel? Èske se nan twòp reklamasyon mesye sistèm yo arive debarase w? Oubyen se desepsyon ki fè w mouri? Oubyen èske se tristès, Liliane Pierre Paul? Fè nou konnen. Ou poko di nou dènye mo a, Liliane. Mwen menm Mario, m wè w poko di nou dènye mo a. Ou poko Liliane. Byen ke pyès moun sou latè reyèlman pa vini pou rete. Men dènye pawòl la ou pa di nou Liliane. Èske se desepsyon ki fè ou ale? Èske se sipòte ou vin pa ka sipòte sa w wè Ayiti ap pase yo? Ou vin wè ekip ki t ap travay ansanm avèk ou a bafwe w? Èske se vin wè w vin wè ekip ki t ap travay ansanm avèk ou a ba w manti? Èske se sa yo ki rann kriz kadyak sa a, AVC sa a, rete kè w yon fwa pou tout, Liliane Pierre Paul? Di nou, kòm yon fanm vanyan pou sistèm lan, kòm yon gran militant pou sistèm nan, kòm yon jounalis fawouch pou gouvènman yo, ou se te yon rèn, ou se te yon mayestwo pou tout nèg opozisyon yo. Depi lè w te an egzil, ou se te yon majò jon, kote w ap bay leton, w ap ede sistèm laboujwazi a pou yo kapab jwenn vrè richès la. Èske w di nou dènye pawòl la? Èske se desepsyon ki fè w mouri? Èske se sa yo te pwomèt ou ki fè w vin wont? Oubyen èske se pwazon nèg André Michel, nèg Cassis yo ba ou parapò avèk nèg André Michel yo? Oubyen èske se yon mò natirèl? Se kesyon n ap poze. Èske se menm nèg sistèm yo ki debarase yo de ou? Èske se paske w ap mande sa w te travay nan men yo, nan ede yo jete Jovenel, ki ta rann kriz sa pote w ale? Èske se lanmò Jovenel? Èske se mò Jovenel ki vin di Ti Lili ann al jije? Nou poko ka konnen. Wi, si l deja mouri, n ap kite l ale. Nou p ap fè jijman l. Paske nou tout, nou tout ap travèse. Men kesyon n ap poze, èske Ti Lili pa t wè li te travay nan enterè yon sèl klas o detriman de 2 lòt klas ke menm kote l sòti a? Mikwo l te trè file. Mikwo l te file tankou jilèt, jilèt alman, tankou razwa kont gouvènman popilè yo. Men Ti Lili, jounen jodi a, ou te di w ap goumen pou nou, se nan kidnaping ou lage nou, se nan kidnaping ou lage nou, se nan masak sou masak travay nan mikwo la lage nou, se lavi chè, dola ameriken k ap grenpe, ou lage nou. Èske se vrè wout la ou te pwojte nou? Èske se pa dewoute w te dewoute nou Ti Lili, lè w te fè nou kwè Aristide pa t bon, Preval se te move je, Jovenel se te tèt kanna, Duvalier se te gwo tonton makout, lawon, move je, chanpwèl selon ou menm? Aprè 35 an, 40 an, men kote w lage nou Ti Lili. Nan enterè yon klas. Nan enterè yon klas. Nan enterè yon gwoup. Donk Ti Lili, sa fè nou mal anpil. Sa fè nou mal anpil. Se konsa w travèse Ti Lili. Ou pa di nou vrè mo a, paske w kite manmèl la nan bouch Dimitri Vorbe. Manmèl la nan bouch Boulos. Manmèl la nan bouch Bosan k ap moute dola meriken sou do nou ki gen bank. Manmèl la nan bouch Abdala. Manmèl la nan bouch mesye k ap vann gaz yo, ki met Leta an otaj. Kote w pa t janm ede Leta reyèlman. Ou te toujou plis prè pou te afebli Leta anfas moun milatro siwo-libanè yo. Ou te plis ap afebli gouvènman nou yo pou te bay gwoup milatro siwo-libanè yo toujou jarèt. Ah, men jounen jodi a ou ale, ou pa di nou vrè mo a Liliane Pierre Paul. Èske w kite vrè mo a nan bouch Dimitri Vorbe pou l pote l pou nou? Èske se nan bouch Nenel Cassy ou kite l? Marjorie Michel, André Michel, Michel Martelly, tout chèl yo. Oh! Ti Lili, nou konnen w travèse se vre, men w pa di nou dènye mo a. Ou pa di nou dènye mo a. Mwen menm Mario, mwen di ke ankò antanke Ayisyèn, mwen koube m byen ba devan w. Men antanke moun ki t ap travay pou milatro siwo-libanè, nou deplore sa. Se nou menm jenès sa, 22, 23, 30, 35 an, ou kite ap lite nan efondreman ou mete nou an, ou mete nou nan plis twou, paske w te toujou yon jounalis fawouch. Ou se te yon jounalis fawouch anvè tout gouvènman popilè yo, ki vle di w afebli Leta, ou met Leta ajenou nan enterè Dimitri Vorbe. Ou met Leta an feblès, Liliane Pierre Paul, nan tout koudeta, nan tout asasina. Men jounen jodi a ou travèse, ou kite nou. Se avèk anpil emosyon, se avèk anpil kè sere. Ti Lili. Jenès la pa asiste lanmò ou. Se ak anpil tristès antanke Ayisyèn. Men, nou kapab di, nèg gwo babin yo, nèg gwo toryan yo, nèg sistèm yo, nèg franchiz dwanyè yo, ap di w se t on fanm vanyant. Ou se t on fanm vanyant pou nèg opozisyon yo. Men w pa t janm yon fanm vanyant pou Leta ayisyèn. Ou se t on gwo militant pou nèg opozisyon yo. Depi 1970, ou se t on gwo militant nan enterè klas milatro siwo-libanè a, gwoup Boudon an. Nèg Andy Apèd yo, nèg Charles Henri Baker yo, nèg ki se matlòt mouche Leta yo, nèg ki fè plis ke 34 koudeta yo, fè nou pase 54 gouvènman pwovizwa yo, nèg ki asasinen 5 prezidan yo, nèg ki fè nou pran 3 debakman militè yo, e nou sou yon katriyèm debakman militè la nan moman n ap pale a la, kote ke peyi Kenya kapab nan tèt la. Ti Lili! Èske se sa ou te sere pou nou? Èske se sa ou te vle pou nou? Oubyen èske se daso nèg sistèm yo pran tou, nou pa kwè sa? Paske ou te genyen tèt ou sou zepòl ou, ou te gen konviksyon ou, ou te konn tout sa w ap fè. Se paske w te vle menm travay pou nèg sistèm yo. Ou te menm anfas Lesly François Manigat nan yon entèvyou kote ke w t al pyeje l, nèg sistèm yo te vle w pyeje l tankou jan w te pyeje Aristide. Ou t ap bay Preval dandi. Ou t ap bay Martelly sousi. Kote ke ou te bay Jovenel Moïse gwo pinga nan enterè yon klas. Men jounen jodi a, ou travèse, ou travèse, ou kite pèp ayisyen an. nan yon doulè, nan yon tristès, paske ou pa di ki wòl ou t ap jwe egzakteman antanke jounalis ki te gen yon kazak kamoufle, yon kazak alafwa politisyèn e jounalis e militant. Yon fanm vanyant, se pa pou ni lamas ni pou klas mwayèn. Yon fanm vanyant pou afebli gouvènman ki te an plas yo. Yon fanm vanyant ki te la, ki pou te afebli leta peyi l. Ke jounen jodi a, menm pwòp pitit ou e pitit pitit ou pa ka desann anba lavil. Ou kite nou, ou travay, ou kite nou nan yon kidnaping, yon dola k ap grenpe, nan masak. Se nan sa w travay ou kite nou Ti Lili. E sa fè nou mal. Sa fè nou mal. Antouka, nou kite w kòm ou nan pye verite w. Ou menm kote avèk Jovenel Moïse jounen jodi a. Ou fèk rive. Di nou kòman w wè Jovenel Moïse. E tout lòt politisyen, politisyèn k ap bay peyi a pwoblèm, k ap afebli Leta. Trè byento, Ti Lili gen pou l voye yon lèt ba nou. Keseswa se milatro, siwo-libanè, ou ta Dimitri Vorbe, ou ta Boulos, ou ta lè Dip, ou ta lè Bozan. Liliane Pierre Paul gen pou l voye yon lèt ba ou pou vin rankontre l, pou kapab bay peyi Dayiti yon chans. E konsa, pou pèp ayisyen ka pran desten l an men. Menm jan pil peyi an Afrik ap pran desten yo an men anfas enperyalis yo. Antouka, Ti Lili, mwen menm Mario, mwen menm Mario, mwen rete twòp nan vòys sa. Men sa n ap redi w ankò, ou pa di nou dènye mo a. Ou pa di nou pou ki klas ou t ap travay. E ou pa di nou pou kisa w t ap afebli Leta peyi w nan enterè milatro siwo-libanè yo. M ale pèp ayisyen. Pandan Liliane Pierre Paul nan mòg, se kesyon sa m te vin poze, sa m pa vin akize l. Paske travèse sa, nou tout gen pou n pase l. Men n mande poukisa se nan faz sa, se nan pozisyon sa, gwo dam sa, gwo fanm vanyant sa, fanm vanyant pou nèg opozisyon, fanm vanyant ki pou te afebli peyi l, te chwazi pran pozisyon sa. Poukisa w pa t pran pozisyon Morvan nan, Liliane Pierre Paul? Poukisa w pa t pran pozisyon Theriel Thelus la? Poukisa w pa t pran pozisyon Mario Joseph la? Men w te pran pozisyon milatro siwo-libanè yo, pozisyon ti gwoup, ti elit la, pozisyon ti zanmi an. Liliane Pierre Paul, nou pa vin fè w reklamasyon, men nou vin di w men sa nou te obsève. Se sèlman sa. Se sèlman sa. Se sèlman sa. Mario Joseph. Mario Joseph.